Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè n ap tande m la. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Si nou wè ti figi m klere konsa, se gras a Jwedley Prod TV. Bon, nou vin pale de konsènan de yon youtubè antre yon komedyen. Nou gen youtubè se Kesnel Dorlean, epi nou gen yon komedyen se David Antoine. Mezanmi mesye, li lè pou nou kite bagay sa yo Ayiti. Bagay egoyis sa yo, yo lè pou nou kite yo Ayiti tande, mesye. Nou pa Ayiti ankò. E David di Kesnel bay yon pil fo enfòmasyon. Nan jou pase yo, Kesnel Dorlean te di tout moun YouTube bay kòb. Jounen jodi a m pral demanti misye kou chen. YouTube pa bay kòb. Kèk moun nan monchè l ap bay manti, moun gade l. Èske w konprann? Pa enpeche moun gade l men w ap imajine w si YouTube te bay kòb vre, Arly Larivière k ap pwodui ta gen kòb. Misye jis bay manti epi l fè tout moun tonbe lage sesi tankou bagay. Jodi a m vle eksplike tout bagay. YouTube pa bay kòb. YouTube bay opòtinite pou yon moun ki YouTuber k ap pwodui yon bagay bay kòb. Misye bay yon manti epi tout moun lage nan fè chanèl YouTube. Pou w gon chanèl YouTube, ou bezwen pi piti 1000 moun pou abòne. E 1000 moun sa yo pito se ta 1000 moun ki gen volonte k abòne. E apre sa, kounya la, ou pral bezwen 24 000 è pou moun yo gade w pandan 24 000 è. Lè sa, YouTube pral di bon, ou kalifye pou gen kòb. E lè w pral kòmanse gen kòb kounya, lè 1000 moun sa gade yon grenn videyo, ou gen chans pou fè 1 dola. E gen moun ki ka gade l ou pa menm fè 1 dola. Tankou mwen menm si m gade yon videyo moun, ou p ap ka fè kòb. Paske mwen itilize YouTube Premium, kote ke yo pa bay aksè pou okenn piblisite pase sou li. Kounya si w kalifye, si videyo te mete yo te pou ou yo ye, YouTube pral di w kalifye, epi l pral ba w aksè kounya la pou kòmanse fè kòb. Ou konprann? Kidonk gen nèg la k ka fè 10 an la, menm 100 dola l p ap fè. Plizyè moun ki gentan dekouraje, paske Kesnel te mal bay bagay la. L te vle fè yon bagay pou l te ka gen 40 000 views, 50 000. Zanmi m ou genyen, men e nan kaka w pase tout moun zanmi m. Nan kesyon YouTube bay kòb, YouTube bay kòb. David, m pa fin di w mal pale, men m pa renmen afè se manti Kesnel Dorlean. M pa konn ni David, m pa konn ni Kesnel. Verifikasyon m, mwen wè Kesnel pa bay oken manti. Dayè mwen m pap fè spot pou moun, m pap fè reklam pou moun, men yo pa manti. Mesye, li lè li tan pou nou kite afè egoyis sa. Tande. Afè pa m pi bon, pa w pi bon, w ap wè menm anndan legliz gen bagay sa. Mezanmi, kòm si anndan legliz genyen l, se pa deyò a ki pou pa genyen l. M konseye nou mesye, n ap fè yon bagay sou entènèt la ki vrèman pozitif, men nou kontinye avè l jiskalafen. Politisyen sa a, li lè pou nou kite l nan chanm palman Ayiti a. Nou pa bezwen moute avè l sou YouTube. M gon videyo, anpil moun tag mwen ladann ki se David Antoine le comédien ki fè l, ki pale de kesyon kòb YouTube bay. E misye fè videyo a pou l pale de mwen ki fè yon bann jèn fin fou bezwen kreye kanal YouTube etc. Apwòch misye fè a, m pale de li paske m santi li genyen verite. Verite kòman? Lè mwen menm si m fè 20 000 dola nan yon mwa, m fè 10 000 dola ou ankò m fè 10 dola nan yon mwa sou YouTube, li nòmal pou m di w YouTube bay kòb. Men se pa nenpòt moun ki ka fè kòb YouTube ap bay la. Gen teknik yo. Teknik yo, David, se pa nan bay manti non. Men teknik yo se nan kreye kontni e konprann ke ou gon piblik k ap swiv ou, ou dwe respè e ou dwe pale pou l konprann e yo aksepte w. Se sa ki vle di yon kreyatè kontni e ou kreye kontni ki adapte ak moun k ap gade w yo. Gen youn nan bagay misye di ki ekstrèmeman enpòtan. Gen moun k ap achte 50 sim, 100 sim, gen moun tou ki kreye nenpòt 100 kont Gmail pou yo ka abòne ak pwòp kanal yo. Lè w fè sa, ou fè youn nan pi gwo erè ki te ka egziste. Pwòp ou menm pa ka chita gade videyo w pou fè kòb. Ça n'existe pas. Sèl mwayen pou fè kòb fò gen moun k ap gade w. E moun k ap gade w yo se pa moun pou peye ki pou gade w. Se moun ki renmen sa w ap fè yo. Se moun ki konprann sa w ap fè yo e ki jwenn enterè nan sa w ap fè yo. Malerezman, nan Ayiti, si pa egzanp, gon yon enfòmasyon, moun ki bay li anvan an, li bay manti. Paske nou poko tande l yon lòt kote. E si pa malè, nan moun nou konnen yo pa ta janm gen chans pale de bagay sa, premye moun ki te di l la, n ap lapide l. San n pa fè yon minimòm rechèch. Tout sa m ap di sou YouTube oubyen sou Facebook, yo ka verifye. M ap ba w teknik. Nenpòt sa m pale de li, tape l sou Google. Li difisil pou pa jwenn enfòmasyon.